Bonjou, bonswa les internautes. Nan videyo jodi a, m ap montre nou kòman nou ka skane yon dokiman avèk youn nan de aplikasyon sa yo san ke ou p ap bezwen telechaje l, paske telefòn Android yo fèt avèk aplikasyon, youn nan aplikasyon sa yo. Sa w pral fè, w ap antre nan meni telefòn ou an, w ap chache, w ap chache. Kounye a la mwen m jwenn, m gen OneDrive la, m gen OneDrive la, kounye a sa m ap fè, m ap antre sou li, m ap ale nan ti plis ki anlè a, m peze l, m ap fè nimerize. Nimerize, lè m fè nimerize, kounye a la m ap mete dokiman m nan, m ap ranje dokiman m nan, epitou m peze, m pran foto dokiman m nan. Ok, lè m fin pran l, m fè konfime. Konfime, wè, li ranje dokiman an nòmal mwen. Kounye a la, m prale, m ap peze ti V ou wè anlè a, sa vle di pou m anrejistre. Apre sa, l ap anrejistre, mwen prale nan lis sa yo la, ok, m ap chache dokiman m nan, men ni. Men dokiman an, m peze sou li, men ni nou wè l parèt la. Ok, men ni, m ka telechaje l, m ka transfere l, m ka re-edite l. Kounye a la, mwen, men ni, m peze sou re-edite a. Sa vle di, si l te gen yon bagay ki te ekri sou li ki pa t nòmal, m t ap efase l. Èske nou wè? Men ni, m peze gòm nan la. Ok. Kounye a la, m pral fè pataje. M peze pataje a. Men ni, nou wè m ka pataje l avèk sou plizyè aplikasyon. M ka kopye lyen an. M ka pataje l sou pa Bluetooth, Facebook, tout aplikasyon sa yo m ka pataje l sou tout. Kounye a la, sa m pral fè, m pral pataje aplikasyon m nan pa WhatsApp. M pral pataje l pa WhatsApp. Men ni nou wè m ka enprime l, m ka revoye l sou OneDrive ankò. Kounye a m pral pataje l pa WhatsApp. M peze sou WhatsApp. N ap swiv toujou. Ok. Ok, m pral pataje l a kontak sa, m pataje l avè l. Ok. Men ni. Ok, l ale la. Li tou sou fòma PDF. Li tou sou fòma PDF. Pa neglije like, abòne, pataje.